Lendi 20 me 2024, byenvini nan edisyon espesyal la pou jounen an, nan mikwo a pou sèvi w. Se mwen menm, Jean Luckens Louis pou Sans Limite Production. Jounal sa fèt an kolaborasyon ak VOA Kreyòl nan Washington DC. Kèk pami gran pwen k ap domine aktyalite a bò lakay pa nou nan peyi Dayiti, yon premye gwoup militè Kenya ta sipoze rantre nan peyi sila a 23 me k ap vin la a, ebyen genyen jeneral amerikèn nan Laura Richardson ki fè deklarasyon sa a semèn pase nan kad yon echanj sou prezèvasyon ak ranfòmasyon demokrasi nan Amerik Latin nan sou platfòm yon òganis ki rele Wilson Center. Fwa sa a, nou vle pou misyon an se yon siksè, deklarasyon chèf kòmandman Sid lame amerikèn nan. Ebyen chèf kòmandman Sid lame amerikèn nan ki fè konnen twoup Kenya a ta sipoze prè pou ebyen deplwaye nan peyi Dayiti 23 me k ap vini la. Yon lòt bò, operasyon lapolis fè ebyen nan plizyè ebyen zòn nan peyi Dayiti sitou nan èr metwopolitèn nan, gen lapolis ki fè konnen gen plizyè bandi ki tonbe nan echanj ebyen kout bal nan divès ebyen lokalite tankou nèg ak zam ki tonbe ebyen ayè dimanch ki te pratikman 19 me 2024 la nan komin Gresye pandan lapolis t ap mennen operasyon nan ann di nan kolaborasyon avèk popilasyon an, gen plizyè grenn ebyen ki pase fè vwèl pou peyi san chapo nan kad operasyon sila yo. Yon lòt bò, nèg ak zam atake ebyen atake lokal kou dè kont lan ankò yon fwa, ebyen se prezidan CSCA a ebyen ann di Rogavil Boisguéné li menm ki konfime enfòmasyon sila a ayè dimanch ki te 19 me 2024 la, bandi yo te anvayi bèl batiman sa a li menm ki twouve l nan rue de la Réunion jou ki te vandredi 17 me pase a. Yon lòt bò, toujou nan dosye enfòmasyon, gen polisye Kenya yo menm ki kòmanse deplwaye nan pwochen jou k ap vin la yo, yo deja ebyen nan peyi Etazini Damerik. Alechèl entènasyonal, genyen ebyen Luis Abinader Corona, li menm ki se prezidan ebyen la Repiblik Dominikèn ki pati pou yon dezyèm manda, jan ebyen te gen ebyen ann di te gen sondaj ki te fèt pou l te ebyen pase ebyen kòm 2 ann di prezidan k ap gen 2 manda swit swit ebyen nan tèt peyi sila a, ebyen efektivman Luis Abinader Corona li genyen ebyen yon dezyèm manda nan peyi l ki se la Repiblik Dominikèn pandan ke genyen prezidan Iran li menm ki mouri nan yon aksidan elikoptè. Pwen sa yo ak divès lòt ki pral fè esansyèl jounal la pou jounen lendi 20 me 2024 la, n ap pran kout poz, n ap tounen. Nou tounen byen rapid aprè poz la pou nou kapab detaye ansanm avèk ou gran pwen yo. Jan nou te deja anonse l, ebyen genyen fòs miltinasyonal la ki anfen prè pou rantre nan peyi Dayiti, selon deklarasyon jeneral amerikèn nan Laura Richardson, lè li fè konnen ebyen semèn pase a, fòs la ki deja prè pou li rantre jou k ap 23 epi 24 me 2024 pandan genyen divès ebyen materyèl ki sòti tou dwat nan peyi Toto Sam rantre nan peyi Dayiti anviwon 10 cha blende ak divès lòt materyèl ki kapab rann fòs la operasyonèl ki deja ebyen rive nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, se ebyen se direktè jeneral AIPNH la Frantz Elbé ak rès kòmandman lapolis la ki t al resevwa materyèl sa yo yon fason pou kapab mete yo o sèvis de fòs la ki ap gen pou rantre nan peyi sila a 23 e 24 me e k ap vin la. Pandan fòs la li menm k ap vini, bandi san fwa ni lwa pa sispann ebyen fè latwoublay ebyen nan divès lokalite nan peyi sila a pandan lapolis bò kote pa l kontinye ap mennen gwo bout tonton operasyon yon fason pou kapab ebyen prepare tèren an pou ebyen arive fòs milti nasyonal la. Operasyon polisyè nan komin Gresye, gen plizyè bandi ki mouri ebyen jan lapolis souvan renmen itilize tèm nan ki mòtèlman blese nan echanj kout bal avèk lapolis. Son maryaj popilasyon epi polis ki rann operasyon sa li arive ebyen an di reyisi. Gen zam ki arive sezi, telefòn ki sezi epi divès ebyen katouch lapolis sezi nan kad operasyon sila. Nan depatman Nò peyi a gen yon narkotrafikan ki rele ebyen André Joseph ki genyen 42 lane, ki gen non ebyen non jwèt li ki se Gwo Mal, lapolis arete avèk anviwon 4 anviwon 9.6 gram ebyen de kokayin ebyen yo ta jwenn nan men l tou 146 420 goud epi yon biyè pèso nan men l ebyen avèk yon moto Z 3000 ki gen koulè wouj ki san plak ebyen lapolis nan operasyon. ke yo mennen pou kapab voye kout filè dèyè, ebyen, narkotrafikan sa a, yo arive arete li nan, ebyen, zòn, ebyen, ki rele Dimini, notamman nan ri Repiblikèn nan komin Limonad, lapolis, ebyen, ki arete narkotrafikan sa a, li menm ki genyen 42 lane, e arestasyon sa fèt jou ki te samdi 18 me 2024 la. Toujou, ebyen, dosye, ebyen, ann di enfòmasyon ki gen pou wè avèk peyi Dayiti, gen divès nèg ak zam san fwa ni lwa nan divès geto oubyen nan divès zòn, katye defavorize ki kontinye ap, ebyen, voye gwo mesaj bay fòs miltinasyonal la, tankou Jimmy Cherizier aka Barbecue, ki deja di li menm li anfen prè pou l kapab resevwa fòs la e k ap vini, e moun ki pral prensipal viktim nan arive fòs sa nan peyi Dayiti, se pral popilasyon sivil la, yo menm ki pa genyen yon wòch oubyen yon boutèy nan men yo pou yo kapab kontre kare avèk fòs sila. Nan, ann di nan a lechèl entènasyonal, gen Luis Abinader Corona, li menm ki pati pou yon dezyèm manda nan tèt, ebyen, peyi, ebyen, ann di nan tèt peyi dominiken, kote li menm ki se egzakteman prezidan ki fè pase 4 lane deja, men l pati pou yon lòt 4 lane ankò nan tèt peyi sa a, selon, ebyen, divès moun nan sektè piblik la, nan vi nasyonal nan peyi Dayiti deja, ebyen, konprann reyalite ki pral genyen nan jou k ap vin la yo, avèk, ebyen, pwoblèm diplomatik ant Ayiti avèk Larepiblik Dominikèn, sitou aprè pozisyon Luis Abinader te genyen depi aprè, ebyen, konstriksyon kanal sou rivyè Masak la. Pou anpil moun, yo te kwè l ap, ebyen, l ap, ebyen, ann di, prezidan, nouvo prezidan eli a, ki toujou Luis Abinader kounye la, li pral aplike zewo ayisyen nan Repiblik Dominikèn. Toujou nan entènasyonal la, gen prezidan Iran an li menm ki mouri, ki se Ebrahim Raisi, nan imaj k ap sikile yo, kote, ebyen, li ta, ebyen, mouri, ebyen, akoz, ebyen, yon aksidan nan elikoptè. Jiskaprezan, ebyen, gen peyi Iran nan moman an ki an dèy aprè, ebyen, depa trajik prezidan Ebrahim Raisi, ann di Raisi nan, ebyen, peyi sila. Toujou, ebyen, nan sa k gen pou wè avèk enfòmasyon, genyen, ebyen, nouvèl, ann di eleksyon ki ap pwoche la nan peyi Etazini Damerik nan mwa novanm k ap vin la, genyen, ebyen, Joe Biden avèk, ebyen, Donald Trump, ebyen, se 2 konkiran potansyèl, ebyen, yo menm ki pral gen pou afwonte nan yon dyalòg oubyen nan yon deba fas pou fas, ebyen, nan jou k ap vin la yo. Non pa m se Jean Lucens, m te kontan pataje avèk nou, ebyen, enfòmasyon sa nan kad jounal dènye lè ke nou fè an kolaborasyon ak VOA Kreyòl nan Washington DC. N ap jwenn plis detay nan Randevou Enfo. Sa se premye edisyon. Mwen se Jacquelin Belizaire, kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite a. Ayiti ap pare pou resevwa semèn sa a yon premye gwoup polisye Kenya pandan ke Lèzetazini bay polis nasyonal la 10 blende pou fè fas ak fenomèn ensekirite a. An Repiblik Dominikèn, Prezidan Luis Abinader re-eli pou yon dezyèm manda katran aprè eleksyon jeneral ki dewoule yè dimanch la. Epi lidè mondyal yo kontinye ap eksprime kondoleyans yo bay peyi Iran apre lanmò Prezidan Ebrahim Raisi nan yon aksidan elikoptè. Epi pwokirè an chèf nan Kou Penal Entènasyonal la, Karim Khan, mande pou mete manda darè dèyè Premye Minis Izrayelyen Benjamin Netanyahu, Minis Defans la Yoav Gallant ak prensipal lidè Hamas yo nan Gaza pou krim kont limanite. E se pwen sa yo avèk lòt ankò ke nou pral devlope pou ou nan yon ti moman. Epi n ap raple ke samdi se te 26 èm edisyon Konpa Festival e VOA Kreyòl te debake pou te fè w viv moman enteresan sa yo. N ap kòmanse avèk, nou pral nan Repiblik Dominikèn, kote Prezidan Luis Abinader, tankou sondaj yo te di l, enben li ranpòte eleksyon yo e l pral genyen pou l enben egzekite yon manda, yon lòt manda 4 an. Nou pral rejwenn Sandra Exil depi Repiblik Dominikèn. Anbyans lari Sendomeng pa chanje aprè rezilta eleksyon prezidansyèl ak lejislativ la. Yon sondaj yo te anonse l. Luis Abinader genyen majorite vwa yo e l ap kontinye dirije peyi a pandan 4 ane ankò. Un mejor resultado electoral respecto al obtenido en el año 2020, con más apoyo popular y con más votos. Atant yo gen anpil pou dezyèm manda prezidansyèl lidè pati revolisyonè yo wo. Abinader te asire ke se ta pral dènye manda li, malgre ke eleksyon lejislativ yo poko fini. Pati Revolisyonè Modèn ki sou pouvwa parèt kòm pati majorite a, sa ki pral pèmèt Abinader avanse priyorite lejislativ li yo, lè li kòmanse pwochen manda li an out. Batay kont koripsyon ak devlòpman touris se pwen patizan prezidan reyeli yo te pran an konsiderasyon pandan vòt la. Detraktè li yo, anpil ladan yo se dezyèm plas ansyen prezidan Leonel Fernandez. Sepandan, yo tou dakò sou kontinyasyon politik sevè kont imigrasyon ayisyen yo. Donk se te Sandrine Exil depi Repiblik Dominikèn pou eleksyon sa yo. Pandan se tan gen sèten lidè politik nan peyi Dayiti ki yo menm ki t ap reyaji pa rapò ak reeleksyon prezidan Luis Abinader la, ki plede an favè yon chanjman vizavi politik migratwa Repiblik Dominikèn an pa rapò ak Ayiti. Renan Toussaint gen deklarasyon plizyè lidè politik. Ann al rejwenn li depi Pòtoprens. Ansyen depite Serge Jean Louis, ki di preferans li se te Leonel Fernandez, li te swete ranpòte eleksyon 19 me 2024 lan olye Luis Abinader. Paske Leonel, pandan peryòd manda l yo, m kwè l fè 2 manda si m pa twonpe mwen, e Ayisyen, m pa di yo pa t pèsekite yo non, men ou pa t jwenn o pli wo nivo ke misye t ap fè de deklarasyon contre les immigrants haïtiens évoluant en République dominicaine, contre les Haïtiens émigrés en République dominicaine. Ka misye te konprann? Misye te konprann gon maryaj ki dwe fèt antre 2 pèp yo, ou konprann, pa fèt pou gen de pwoblèm antre 2 pèp yo, donk 2 pèp yo kondane pou yo viv ansanm, sa se te yon politik Fernandel te fè. Ansyen depite Jean Louis di l pa atann anyen serye nan men Luis Abinader, sitou ak relasyon ayisyano-dominikèn nan. Abinader, m te gen de pwoblèm trè serye pa rapò a konpòteman anti-ayisyen, yon politik de limigrasyon anti-ayisyen inimen. Bò kote pa l, Joseph Jean Wisler, pòtpawòl pati politik Innovation, salye viktwa prezidan sòtan Sendomeng nan e mande l reoryante politik migratwa Repiblik Dominikèn ak Ayiti. Nou mande pou prezidan Abinader repanse sou relasyon Ayiti ak Repiblik Dominikèn, gade kòman nou kapab rezoud pwoblèm yo ansanm, sanzavwa ke nou pa maltrete Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, sanzavwa ke nou pa imilye, nou pa mete yo nan sitiyasyon kote ke yo pa kapab sikile libreman anndan peyi, an Repiblik Dominikèn. Se kreye kondisyon pou yo vin legal. Paske tout peyi, si tout fwa gen posiblite pou imigran legal, kreye posiblite, kreye estabilite yon fason pou mwens Ayisyen pa twouve yo nan yon sitiyasyon difisil an Repiblik Dominikèn. Plis pase 250 mil Ayisyen te fè fas a depòtasyon fòse nan lane 2023. Kominote entènasyonal lan te denonse sa e kalifye demach sa a kòm rasis epi mande La Dominikani kanpe sa imedyatman. Renan Toussaint pou VOA Kreyòl, Pòtoprens. N ap kite eleksyon an Repiblik Dominikèn pou nou antre nan yon lòt sijè ki gen rapò avèk aktyalite a nan peyi Dayiti, kote peyi a pare pou resevwa semèn k ap vin la yon kontenjan 200 polisye Kenya pandan ke Lèzetazini bay plis pase oubyen 10 blende pou fè fas ak fenomèn ensekirite a. Nou gen sou plas nan Pòtoprens, Yves Manuel. 10 nouvo machin blende sa yo rive nan Pòtoprens ayè dimanch lan. Resepsyon lo materyèl sa yo dewoule an prezans anbasadè Etazini an nan peyi Dayiti, Denis Bruce Hankins. 10 machin sa yo, selon Polis Nasyonal Dayiti an, vize kontribye nan ranfòse kapasite operasyonèl enstitisyon an nan lide pou kontinye batay kont gran banditism lan sou tout fòm anndan peyi an. Nan finisman seremoni sa ki te dewoule nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, kòmandman an chèf polis lan Frantz Elbé pwofite renouvle angajman lapolis pou retabli lòd ak lapè piblik anndan peyi an. Machin blende sa yo rive se vre, sepandan bandi yo, yo pa pè pou otan. Samdi k sot pase la, bandi ame yo, ki te gen gwo materyèl nan men yo, kòmanse detwi prizon sivil Kwadèboukè. Lavèy, bandi ame yo lanse yon atak kowòdone kont Kou dè Kont ak Kontansye Administratif tou prè Palè Nasyonal. Materyèl sa yo rive kèk jou avan deplwaman premyè twoup kenyan nan nan peyi Dayiti ki prevwa fen mwa sa a. Mwen se Yves Manuel, depi Pòtoprens, pou VOA Kreyòl. Epi yon lòt pwen ki make aktyalite a pandan wikenn nan, se fèt drapo. Se konsa diferan sektè nan vi nasyonal la te defile nan lari pou komemore 221 èm anivèsè drapo ayisyen an samdi 18 me a. Masiado Vilmé ap fè yon ranmase pou nou. Rasanbleman Madan Sara yo, RAMSA, Fanm Angaje pou Ayiti, se kèk sektè nan vi nasyonal peyi an ki te defile nan lari Pòtoprens pou komemore 221 èm anivèsè drapo ble ak wouj ayisyen an. Kòdonatris jeneral òganizasyon Fanm Angaje pou Ayiti, ansyen minis kondisyon feminin ak dwa fanm yo, Marjorie Michel, plede an favè yon tèt ansanm pou remete peyi a kanpe. Santiman patriyotism sa ki te anime zansèt nou yo pou nou te rive gen lendepandans lan, ki pou te rive ban nou kreyasyon drapo sa, santiman sa gon kote li efrite. Li efrite e nou vin wè gen de moun sa pa di yo anyen. Gen de moun se plis se nan mal lan yo kwè, se nan fè peyi an mal. Lè w pran peyi w gangsterize l, sa yi di w fè mal. Rasanbleman Madan Sara yo, RAMSA, ki te ale nan menm sans lan kwè tèt ansanm lan se pi bon estrateji ki kapab mete sou pye pou retire peyi a nan katchouboumbe li plonje la. Jocelyne Jean Louis se prezidant Madan Sara yo. Nou dwe batay pou n gen yon bon eta de dwa ak yon leta ki la pou defann enterè pèp ayisyen san distenksyon. Men sepandan pou n gen batay sa a, n ap bezwen kouraj zansèt nou yo, n ap bezwen tou inite pandan n ap pran pwoteksyon pou nou pa vin ènmi pwòp tèt pa nou. Sepandan, yon manm Konsèy Prezidansyèl Pouvwa Tranzisyon, Doktè Louis Gérald Gilles ki te asiste ak defile elèv lekòl evanjelik Pomye yo nan Peleren, komin Petyonvil, di konsèy la ap travay pou reponn ak revandikasyon mas la. Nou ta swete 7 fevriye 2026, 7 fevriye 2026, pou konsèy la pèmèt se yon moun ki renmen peyi an, ki konprann nesesite pou gen lekòl, ki pou konbat ensekirite, pou nou retwouve ti Ayiti cheri, Ayiti n te renmen an. Nou dwe raple w se anba tèm Ann rasanble anba drapo n 221 èm anivèsè bikolò ayisyen an fete ane sa a. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou voa Kreyòl. Mèsi Masiado Vilmé, fò n di ke gen plizyè kote moun te kapab wè anpil festivite ki make 18 me a nan dyaspora a e nan peyi Dayiti. N ap gen pou n retounen sou yo, men nou pral nan entènasyonal la kote pwokirè an chèf Kou Penal Entènasyonal la Karim Khan, enben li mande pou yo mete manda darè kont premye minis izrayelyen an e avèk kèk chèf nan Hamas. Nou pral wè sa pi pre. The following international crimes committed on the territory of the State of Palestine. Pwokirè an chèf Kou Penal Entènasyonal la Karim Khan prezante yon rekèt istorik ak yon pakèt manda darè kont Premye Minis Izrayelyen Benjamin Netanyahu ak Minis Defans la Yoav Gallant ak prensipal lidè Hamas yo nan Gaza pami yo Yahya Sinwar an koneksyon ak lagè Izrayelo-Hamas la e yo pale de krim kont limanite. Karim Khan presize la, biwo li kwè Netanyahu ak Gallant dwe pote responsablite kriminèl pou krim lagè ak krim kont limanite, ki gen ladann kenbe sivil yo nan grangou kòm yon metòd lagè ak atak entansyonèl kont sivil yo. CPI rekonèt dwa Izrayèl, tankou tout lòt peyi, pou defann tèt li, men tou yo gen obligasyon pou respekte dwa imanitè entènasyonal. Ofisyèl CPI a denonse tou sitiyasyon otaj yo nan Gaza. Gen anpil rezon pou kwè ke otaj yo anlve ann Izrayèl, lakay yo, nan kominote yo, enben yo kenbe yo nan kondisyon ki pa imen e anpil nan yo viktim abi seksyèl pami yo vyòl ak kidnaping. Sepandan chèf diplomasi izrayelyèn nan denonse sa l rele desizyon skandalez Kou Penal Entènasyonal la, donk CPI a, ak manda darè l yo pou li ki se yon dezonè istorik kote li lye e asosye premye minis izrayelyen an, minis defans la ak pakèt mons nazi, asasen, vyolè gwoup Hamas la. E li fini pou l di Izrayèl ap goumen kont aksyon sa a ki vle mare men n pou l pa defann tèt li. Se yon gwo pwen nan aktyalite entènasyonal la, sitou avèk gè Izrayèl-Hamas la. Nou pral nan lòt pwen ki domine aktyalite a depi yè, se lidè mondyal yo kounye a ki kontinye ap eksprime kondoleyans yo bay peyi Iran aprè lanmò prezidan Ebrahim Raisi nan yon aksidan elikoptè. Marie-Luce Pierre. Prezidan iranyen an Ibrahim Raisi, minis afè etranjè a Hossein Amirabdollahian ak kèk lòt otorite yo te jwenn yo mouri jodi lendi a nan anplasman kote te gen yon aksidan elikoptè nan nòdwès Iran, dapre sa medya leta rapòte. Ekip rechèch yo te jwenn debri aparèy la jodi lendi a, yon jou apre elikoptè a te fè aksidan nan move tan tou pre Varzaqan, nan pwovens Ès Azerbaijan, Iran. Medya leta a rapòte ke pasaje yo t ap vwayaje apre yon evenman ki te pase jis pa lòt bò fwontyè ak Azèbajan an, kote yo te rankontre ak Prezidan Azèbajan Ilham Aliyev pou inogire yon pwojè baraj. Aliyev afiche yon deklarasyon sou platfòm X kote li di li boulvèse anpil pa aksidan elikoptè Raisi a epi li te ofri lapriyè ak asistans li kòm yon peyi zanmi ak frè. Mèsi Marie-Luce Pierre e n ap retounen nan selebrasyon bikolò ayisyen an, drapo ayisyen an 18 me ki sot pase la e aktivite sa ap mennen nou nan peyi Lafrans, pi presizeman nan vil Pari avèk Edouard Francklin Djedems. Se ane sa a, a Pari ke fèt drapo a fete plis nan yon dizèn asosyasyon, sanzoubliye fèt ofisyèl ke anbasad Dayiti an Frans lan òganize. Nou sèlman ka fè telespektatè Vwadlamerik yo viv 2 seremoni ou 2 zanbyans diferant. Youn se seremoni ke anbasad Dayiti an Frans lan òganize nan meri disetyèm nan, a Pari, nan sal Jacques Chirac la. E lòt seremoni an, se seremoni asosyasyon Hibiscus ki gen renome nan òganizasyon fèt nasyonal yo nan peyi Lafrans. An nou jete toudabò yon koudèy nan seremoni anbasad la. Seremoni sa a te gen plizyè diplomat, tankou anbasadè Espay nan, Guy Lamothe, e yon ekriven ayisyen de renome entènasyonal, ki se Louis Philippe d'Alembert, ki fèk sot resevwa pri Goncourt de la Poésie. E lòt envite donè anbasad la, se yon mizisyen de renome entènasyonal, yon klasik, yon virtyoz, ki se Bitova o bas. Anbasadè ayisyen an, Jean Josué Pierre Darmé, te demare seremoni an avèk yon diskou ki te raple wòl e siyifikasyon bikolò ayisyen an. Le drapeau d'Haïti est le premier symbole de liberté et d'égalité face à l'esclavage et au racisme colonial. Envite donè yo te egal a evenman pwotokolè sa a. Te gen dans koregrafi sou ritm fòlklorik ayisyen, deklamasyon de pwezi, pasaj de Louis Philippe d'Alembert e yon fame konsè de Bitova Oba. Lajwa te blayi nan kè patisipan yo, menm si pou anpil nan yo, se Ayiti yo ta swete pou yo fete fèt drapo a. Pou Bitova Oba, se poko zafè a sa ditou. Li deklare li pè pou nasyon ayisyèn nan pa ta disparèt on jou. Paske m santi ke men ekstèn yo ladan nan pwoblèm peyi a. Yo afon nan pwoblèm peyi a. Paske lè dwòg la pa ka antre Ozetazini, se paske Lèzetazini kontwole l. Zam nan pa ka soti tou. Si zam nan t ap soti pou l te vin fè dezòd lakay yo, m garanti nou yo t ap jwenn li, yo t ap rezoud pwoblèm nan. Li enpòtan jounen jodi a ke nou pran konsyans de sa. Se pa nou k pwoblèm. Se pa nou k pwoblèm nan. Nou se bon bagay, kwè nan tèt nou, rekòmanse konsyantize. Paske se konsa w fè yon nasyon. Yo lage n atè plizyè fwa, nou rekanpe. Men, pran kont de sa m di jodi a. M panse kesyon w nan li, m bay rezime de tout sa m sot di yo. Pran kont de sa m di nou jodi a. Gen pèp ki disparèt sou pèp. M pa vle Ayiti disparèt mwen. Kote Hibiscus, John Steve Brunache, ki santi l fyè pou l te vin reprezante drapo peyi l nan vil limyè a, piske li menm li se yon moun ki chante limyè. Malgre tou nou pa dekouraje paske les bonnes paroles toujou fini pa genyen le dessus, menm kan yo an peti nonb, an petite kantite. E se sa ke jodi an nou kwè ke, ebyen, tout hèn, divizyon ki t ap preche yo ap fin pa sot tonbe, men pou pawòl de limyè sa yo rete anlè pou nou fè yon peyi pi bèl. Asosyasyon Hibiscus te pwofite ofri yon plak onorifik a John Steve Brunache e osi a Original H, Djaz Panam nan, ki te fini fèt drapo a. J-Dems Franklin Edouard depi la ville lumière, Paris pou Lavwadlamerik Kreyòl. Vwala, se te selebrasyon fèt drapo a nan peyi Lafrans, nan la metwopòl. E ou sou VOA Kreyòl, w ap swiv yon pwogram nan lang kreyòl ayisyen. Epi 18 me, VOA Kreyòl desann nan Florid, se te pou 26 yèm edisyon Konpa Festival. Tout ekip la te la. Nou pral rejwenn Valerio Saint Louis avèk tout lòt tout rès kolaboratè yo. Selebre fèt drapo a. On selebrasyon ki jisteman dewoule sou tout on wikenn, piske depi jedi te deja gen aktivite, men main aktivite an se te 26 èm edisyon Haitian Konpa Festival ki te dewoule nan Bayfront Park sou Biscayne Boulevard, jisteman kote nou ye la. Efektivman, fanatik yo te reponn a lapèl, ebyen yo tout te prepare, ou ka wè inifòm ki te sou tout moun, kouman yo te byen abiye avèk drapo a sou yo, e se te yon fason pou yo te make 221 èm anivèsè fèt drapo ayisyen an. Sa fè 26 an depi Noël and Ceci Bon Production ap reyalize Haitian Festival Konpa nan Miami, Florid. Si moun yo kòmanse vini 3, 4 è kote yo ka danse epi pran plezi yo, men òganizatè yo menm yo la depi byen bonè nan maten pou yo ka fè tout bagay. Nan jounen an nou te gen chans pale avèk Rodney Noël, youn nan òganizatè yo ki pral ba nou plis detay. Haitian Compas Festival se yon randevou ke tout atis, mizisyen, djaz, pwomotè, antreprenè ak tout Ayisyen soti toupatou respekte nan zafè selebrasyon fèt drapo yo. Bonè nan maten, mizanplas la kòmanse. Sou podyòm la tout bagay ap tcheke, son, limyè, epi sekirite, sa trè enpòtan. Pandan preparatif yo nou te rankontre avèk moun ki dèyè gwo evènman kiltirèl sa ki gen 26 an depi l ap fèt, Rodney Noël. 26 an apre, nou pa t janm panse nou t ap reyalize sa. E jodi a, nou ka di ke nou etabli yon evènman nan kominote ayisyèn lan, kote kominote a ka reyini, kote nou ka vann yon lòt imaj de sa ke n ap vann lakay nou. E se yon tout yon onè, malgre li difisil, e finansyèman li tough, but mwen m deside pou m kenbe kominote m, m deside pou m pwomot kilti lakay mwen. E pa gen anyen ki fasil nan kominote pa nou an, sitou avèk kilti nou, mantalite kraze, e ou ka wè tout derapaj, gen menm de twa festival nan menm wikenn nan, gen menm 5 bal yè swa. So, se yon bagay ki vrèman inesplikab e entolerab an menm tan. Depi gen opòtinite, w jwenn yon pakèt opòtinis. Men pafwa yo pa konnen tou yo ka destabilize yon evènman ki etabli. Paske si ke ou pèdi kòb ou, ka rive yon lè w kanpe. Epi m ta swete ke moun k ap fè dezòd yo take over. Menm dè stasyon ameriken ke nou fè pwomosyon yo, yo di w se youn nan pi gwo evènman ayisyen dan le mond pou yo menm. Nou fè billboard an 3 ane konsekitiv. M kwè nou fè li an 2001, 2002 and 2003. An 2001, nou te uityèm sou kenzyèm pi gwo evènman ki te fèt sou tout Etazini. Konbyen moun an tou, an maksimòm 26 an aprè, ke w estime ke w mennen la Ayiti? Fò n di w tout bagay bese finansyèman, moun yo yon ti jan pa gen mwayen dacha ankò prèske, li difisil. Paske m pral di w, evènman li mache avèk rapò e li trè relatif pa rapò a ekonomi. So, sitou entertainment se youn nan dènye bagay moun nan chwazi aprè l soti nan makèt. Nou menm nou se yon gwo viktim tou, moun ki nan mond mizik oubyen atistik sitou e ki target market ayisyen, le fèt ke w pèdi Ayiti pandan 6, 7 an, depi 2016 biznis mizik ayisyèn nan tonbe, l ap soufri paske nou pèdi Ayiti ki te nwayo biznis lan, paske Ayiti se te 60 pousan biznis lan te reprezante, so li afekte biznis lan la tou, sa diminye chif dafè nou. Ane pase nou te a 10, 12 mil moun, chif nou te bese, men ane sa m panse nou ka sold out paske m wè tandans lan gen anpil mache prese. Drapo n ap fete la, m gen pitit mwen ki 12 an ki fèt isi, m panse w gen timoun ki fèt isi tou, se fyète, se sèl fyète sa yo genyen. E jodi a, ti Ayisyen ki fèt isi yo plis Ayisyen e ke Ayisyen k ap viv lakay nou. Yo vin devlope yon patriyotis ekstrawòdinè e se sa Konpa Festival reprezante, paske Konpa Festival se pa yon festival, se yon mouvman. Evènman Haitian Compas Festival sa definitivman enpoze l nan sid eta Florid la kòm yon referans de tout sa ki ayisyen. Nan festival mizik konpa ki t ap selebre nan kontèks fèt drapo a nan lakou Miami, se pa sèlman atis yo, mizik lan, anbyans lan ki te sou sèn. Eben, akote sèn nan, andedan pak Bayfront Park lan, nou te remake te gen yon lòt anbyans ki plito komèsyal. Nou wè machann yo, nou wè anpil machann manje, nou wè biznisman, antreprenè ayisyen yo ki te vin ofri sèvis yo a kominote ayisyèn sa ki te fè deplasman an gran nonb. Ann al gade sa de pli prè avèk Jeanty Junior Augustin. Nou vini la jis pou nou kapab degiste ansanm avèk kominote a, manje lakay pou nou kapab mete nou pi pwòch kominote a tou. Menm jan kò yo t ap bouje ak bon mizik, vant yo te bezwen ranpli tou. Konsa, nou te pase wè yon machann manje ki t ap sèvi moun ki te vin pran plezi nan festival la. Nou gen moun ki sot Kanada, nou gen Lafrans, nou gen Jamaican, nou gen tout nasyon ki vin sipòte. Nou gen fritay, nou gen tout bagay. E yo renmen griyo. E nou gen lalo, yo renmen pate, yo renmen manje ayisyen, tout manje ayisyen yo. Nan jounen kote tout Ayisyen ki pap viv Ayiti rasanble pou kilti a, mizik, dans elatriye, men anpil Ayisyen pwofite nan okazyon sa a pou pote sèvis yo ak kominote a. VOA Kreyòl te pale ak yon Ayisyèn k ap travay nan domèn imigrasyon ki te prezan nan pak la pou ofri sèvis li. Fèt la trè byen, nou trè kontan la avèk kominote a, paske li enpòtan pou nou vin nan kominote a, pou nou wè moun yo, pou nou pale ansanm avèk yo, pou nou fè yo konnen ki gwosè travay n ap fè anndan kominote ayisyèn nan. Nou menm nou se yon avoka imigrasyon, non nou se MRA Law Group, nou ka wè li la a. Nou lokalize nan Fort Lauderdale, nou bay yon sèvis sou imigrasyon e nou fè de sèvis nan imigrasyon ke ki pa twò prezan nan kominote ayisyèn nan, ke kominote ayisyèn nan pa twò konnen de li menm. Se pa t sèlman zafè manje, imigrasyon, men tou manm yon enstitisyon ki nan domèn sante t ap eksplike VOA Kreyòl ke li pote sèvis medikal la bay piblik la atravè yon aplikasyon. Docmobile se yon platfòm ki konekte pasyan avèk doktè. Sètadi ke vi sitiyasyon an, donk sa ki fè diferans nou se ke non sèlman pasyan yo ka pran konsiltasyon an liy, li gen opòtinite pou nou fè rekèt pou ke medsen al lakay pasyan an pou l bay swen mediko yo, e osi nou pèmèt ke moun aletranje ka pran konsiltasyon pou fanmi yo an Ayiti, konsa ke yo ka al wè doktè pou ke yo pa gen pou yo gen sousi pou peye frè, epi de la etan, nenpòt ki swen ke yo bezwen adisyonèl, ke se medikaman, ke se swivi nan lopital, ke se tès, nou jere tout sa, e si fanmi an dyaspora vle fè sa, donk li ka toujou, li gen opòtinite sa pou l pran swen fanmi l nenpòt ki kote nan peyi a, a distans. Konpa Festival se yon randevou chak ane. Tout Ayisyen toujou pran jou sa a pou fè rankont ak zanmi yo pandan y ap selebre bikolò nasyonal la, yon fason pou kontinye voye kilti ayisyèn nan pi wo. 26èm edisyon Konpa Festival la pa t ap reyisi ane sa a san patisipasyon avèk kontribisyon atis yo ki fè tout sa yo te kapab pou yo anime piblik la. Ebyen fanatik yo te byen kontan, men tou pwoblèm peyi Dayiti a tou li pa t kite yo endiferan. Glorieuse Nelson te pale avèk kèk pami yo, men sa yo te genyen pou di. Kèk nan atis ayisyen ki t ap patisipe nan 26èm edisyon Haitian Compas Festival la te pataje ak Glorieuse Nelson kijan kriz peyi Dayiti a afekte yo. Dabò n ap kòmanse avèk chantè Jean Belony Murat alyas Belo. Espwa l ap vini. Espwa a se nou k ap kreye l. Espwa ap soti nan nou. Kit se nou menm ki nan dyaspora oubyen nou menm ki anndan peyi a oubyen ti jèn yo, l ap vini. Paske de tout fason, sa m pral di a angaje mwen menm sèlman, li pa angaje medya sa. Pa gon Ayisyen k alèz jodi a. Kit ou bandi, kit ou gran nèg, kit ou milat, kit ou klas mwayèn, kit ou malere, ou pa alèz. Pa gen moun ki alèz. So, ap rive yon lè n ap oblije dakò pou nou reset sistèm nan, pou n kreye kondisyon pou n viv. Emmanuel Oba, bò kote pa l, chantè gwoup Mizik Mizik, li menm gade kriz Ayiti a avèk yon lòt je. Mouvman ke m fè ki rele Ayiti Alaso, fè kisa ke nou konnen ke ou dwe angaje w, mwen dwe angaje m. Angaje se pa sèlman plenyen, kriye non, paske nou fè vi n ap kriye pliye. Pito a fè yon mizik an 87 ki rele Lage l. Jodi a, an 2024, lage l la osi valab ke l te la an 87. Men imajine w, sa vle di ke nou pa amelyore, sinon ke nou regrese. Donk, si w pa angaje w anndan sosyete a, ou pa ka mande pou yon chanjman. Si w ap plenyen, ou pa foure kò w nan aparèy politik la, vagabon ap pran l, y ap chwazi pou ou, y ap deside pou ou, e y ap ba w sa yo vle. Y ap vòlè, ou p ap gen anyen ou ka fè ke sibi sa yo fè a. Angaje nou, pran pòs, foure kò n nan politik la, di yo non. Lè sa a, w ap gen mwayen pou w di atansyon, sa pa bon, n ap chanje l. Pou Rutshelle Guillaume ki bloke Ozetazini depi fevriye, ebyen li kwè kriz la pap dire twò lontan e ke li lè pou responsab yo jwenn yon solisyon. Bagay yo difisil, nou tout nou nan menm sitiyasyon, menm si nou aletranje, nou tout n ap viv menm sitiyasyon paske nou chaje fanmi anba. Mwen menm m sot Ayiti, kilè 18 fevriye oubyen 19 fevriye m sot ann Ayiti epi peyi a bloke nan jedi. M soti an madi, peyi a bloke an jedi. Donk sa vle di ke nou tout n ap travay men nou vle tounen nan peyi nou, nou vle al viv nan peyi nou. Donk se yon ti espwa m genyen kounye a. Yon ti espwa ke m pa konn konbyen tan sa ap pran, men bagay la p ap rete konsa. Nou te dekouvri tou yon jèn atis ayisyen ki rele King Street, ki pa gen lontan depi l ap viv Ozetazini. Men menm kòm atis, King Street, bon m pa konn pou lòt yo, men menm m p ap fete. Koz depi pa gen kè kontan pa gen fèt. Paske m panse fèt la se kè kontan l ye. Pa gen fèt. Yo di a ok 18 me, se yon dat bagay li ye, but pa gen fèt. Pou mwen menm pa gen fèt. Ou estime pa gen fèt jisteman pa rapò avè sa k ap pase ann Ayiti an? Wè, pa gen kè kontan. Bon, frè m yo pa kontan. Paske anba m te ye, papa m anba, tout moun anba, fanmi m anba, zanmi m anba, lòt patriyòt yo, pa gen kè kontan vre. Tout moun ap kache. Pa gen fèt. Jan n remake, selebrasyon fèt drapo nan dyaspora an jeneral se yon gwo koze. Efektivman, mwen rankontre de moun ki soti patou nan Amerik di Nò la, m jwenn de moun ki soti Kanada, m jwenn de moun ki soti Jòjya. Malerezman, moun Ayiti yo pa t kapab deplase vin selebre, vin fete fèt drapo a nan Haitian Festival Konpa, jan kèk nan yo konn fè sa. Men moun ki te la yo, yo amize yo jan yo kapab. Malgre tou, sa pa anpeche ke ekip yo depoze. Djaz yo depoze, franchman, mizisyen yo e fanatik yo te trè satisfè. Menm lè gen moun ki pa satisfè a 100 pou 100, paske gen atis ke moun yo te vle wè, men ke malerezman, pou kèlkeswa rezon an, yo pa t prezan nan moman an. Men kanmenm, nou panse ke se pati remiz, lane pwochèn, l ap pi bon toujou. Toutafè. M swete ke ou menm ki t ap gade a ou satisfè de diferan repòtaj ke nou te prezante w. Remake ke nou prezante l anba yon chalè, yon solèy, yon chalè entans nan Miami. Yon chalè ki avwazine ozanviwon 90, 92 degre Fahrenheit. Se sa ke w remake ke prèske nou tout la nou mouye an suè. De tout fason, avèk tout ekip teknik VOA Kreyòl ki te sou plas nan lakou Miami, n ap di w mèsi ankò yon fwa. Nou pral rejwenn Jacquelin Belizaire depi estidyo nou nan Washington DC. Nou di yon gwo mèsi ak Valerio Saint Louis, Glorieuse Nelson, Jean Robert Philippe, e nou pap bliye ekip solid ki te dèyè a, an palan de Gary Altidor, Fred Kaimit, Jeanty Augustin Junior, Mesye Jean Marc Hervé Abella, Kreyòl pale, Kreyòl konprann. Mezanmi se te sa VOA Kreyòl te desann nan Miami pou 26 èm edisyon Konpa Festival la e n ap la ankò lòt ane. E tout kote k gen evenman enben VOA Kreyòl toujou prezan se mak fabrik nou. Donk rete toujou branche sou VOA Kreyòl pou konn tout sa k ap pase sitou avèk fèt drapo a. Mezanmi se la nou mete fen nan pwogram nan se te yon plezi kòm dabitid pou n te sèvi w. Nou remèsye Chang Wang ki dèyè a, Nelson nèg ki renmen mizik ayisyèn on ne peut plus epi tout lòt ekip la epi dè jodi a nou tou anonse ke enben chèf sèvis nou ap retounen Sandra Lemaire k ap retounen vin jwenn nou te byen sonje li nou swete ke enben l ap kontan tou retwouve nou. Mwen se Jacquelin Belizaire bonsoir et à demain.